e byenvini sou chanèl Infostar la. Rezo sosyo se youn nan mwayen tout moun nan mond lan genyen pou yo te ka kominike avèk fanmi yo e avèk zanmi yo. Men èske w te konnen gen 5 peyi ki entèdi anpil nan aplikasyon sa yo fonksyone lakay yo? Ebyen nan videyo sa, nou pral kapab dekouvri ansanm avè m top 5 peyi ki entèdi Facebook, Google, YouTube, Instagram fonksyone lakay yo. Pa ezite bay videyo sa yon like si w apresye ide a e abòne ak chanèl la pou w pa rate okenn nouvo videyo ki gen pou poste sou chanèl la. Nimewo 1, Kore di Nò. Kore di Nò se youn nan peyi nan mond lan ki pi fèmen, rezon se paske prezidan peyi a ki se Kim Jong Un, li di li pa gen peyi si yon moun bezwen konnen yon bagay de li pou li jis monte pou l al chache l sou Google. Pou sa, gouvènman sa entèdi anpil aplikasyon nan peyi sa. Men sèl mwayen pou yon moun kapab rete konekte, se yon sit gouvènman peyi a kreye pou sèlman moun k ap viv nan peyi Kore di Nò. Nimewo 2, La Turquie. Nan ane pase yo, peyi La Turquie te tonbe nan yon latwoublay politik, akoz de sa, gouvènman Turquie a te deside entèdi tout rezo sosyo yo lakay li. Yo te fè sa, se pou imaj sa k ap pase nan peyi a pa t pran lari. 30 mwa aprè, bagay yo te fè yon poze, gouvènman te soti yon nòt pou li di li aksepte tout rezo sosyo yo refonksyone nòmal nan peyi a. Nimewo 3, Iran. Peyi Iran se yon peyi gè pa janm sispann fèt ladan l. Rejim k ap dirije peyi sa, yo te pran de mezi pou yo te entèdi tout rezo sosyo yo lakay yo. Yo te fè sa se akoz te gen anpil vyolans ki t ap fèt nan peyi a. Yo pa t vle imaj sa yo te pran lari, popilasyon an te kanpe pou yo te di yo pa t aksepte avèk desizyon sa. Yo te fè yon manifestasyon kont gouvènman, men malchans pou yo, 21 moun te mouri nan manifestasyon sa. Prezidan peyi a te vin pale avèk popilasyon an e yo te tou aksepte pou tout rezo sosyo yo refonksyone nòmal. Nimewo 4, Lachin. Peyi Lachin se yon peyi ki fabrike anpil bagay n ap sèvi. Nan ane 2012, Google te menase pou li kite peyi Lachin, rezon an se paske gouvènman chinwaz la te mande pou Google peye dwa de lòm. An 2018, Google te mande yon antant avèk gouvènman chinwaz la, men sa pa t arive fèt. Nimewo 5, Vyetnam. Depi 2 desanm 2013, peyi Vyetnam te entèdi ak tout moun pou yo pa itilize Facebook ansanm avèk Twitter, e yo te soti yon dekrè pou yo entèdi tout je videyo. Kèk mwa aprè, yo t ap soti yon nòt pou yo di yon moun kapab itilize Facebook avèk Twitter, men se sèlman pou yo pale de bagay prive. Men yo pa t ap ka itilize aplikasyon sa yo pou yo pataje e pale de bagay ki gen rapò avèk politik nan peyi Vyetnam. Mwen te espere ou sot aprann anpil nan videyo sa ki te pale sou 5 peyi ki entèdi kèk aplikasyon lakay yo. Rete sèlman pou w bay avi pa w nan espas kòmantè a pou di m kisa w panse de 5 peyi sa yo. Pataje videyo sa pou plis moun kapab dekouvri videyo sa. Pou mwen menm se toujou yon plezi pou mwen te pote videyo sa pou ou. W ap tande m nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar. I.